Madanm sispann rele nan telefòn sa, m pa konn moun w ap mande a. M a di w sa Kasawòl te di bèf la wi. Oh, you don't speak Creole? Stop calling that number. I can tell you what Kasanyòl said to the bèf. Non, yo pa di bèf an anglè. To the beef. Mwen di w m pa konn moun sa. Ou se yon kokorat, madanm. Li p ap konprann sa a non. You are a rat pussy. Yes. A rat pussy you are. Pa sispann rele m, mouri poul ou tande madanm, mouri poul ou. Fò m tradui sa tou. Dead your chicken. Dead your chicken. Ouch, pa de efò m sot fè la non pou m tradui kreyòl an anglè, m poko ka fache an anglè. M ap joure kounye a, m oblije pran pawòl yo an kreyòl pou m fache an anglè. M poko kapab fè fache a an anglè.